Monchè, ou pa konnen manman madanm mwen renmen m, menn. Enben, baz, se yon kontantman si manman madanm ou renmen w, baz. E pa ba ou jwenn fasil non, frè. Pou sa w cho a, menn. Monchè, manman madanm mwen vle m pou nèg li, menn. Ou son fanm mwen anvi avè w, m vle avè w. E m ap pale ansanm avè w. Ou son fanm m vle avè w, m pap ba w manti. Ou son, mwen son fanm, ou anvi fòk mwen depi lontan. Mwen di nou pou rele m non an wi. Antouleka banm pale avè w. Avan yè m ta pale avè w m pa leve w ale. Bò isi a se mwen k mèt kay an. Wi man. Ou tande? Sèvis w ap bay pitan m nan m vle pou banm sèvis sa tou. Men kòman sa man? Ou pa konn ki sèvis konn bay pitan? E manman m ou ye, m a pitit ou, m pap janm ka nan rive nan aksyon sa ansanm avè w. Kòman man, manman m ye? Antouleka retire sa nan tèt w ap tande? M pa manman w. Wè non, se pa nèg konn janm te anndan nou menm non mesye. Se move plan wi menn. Kòman sa? Yo, Nòl sot esplike m yon kaka la menn. Sa tèlman kontrarye m menn. Ou pa konnen Nòl kouche manman madanm li menn. Li plumen manman madanm li menn. Kisa menn? Yo franchman menn, sa tèlman ban m pwoblèm menn. Se pa blag non papa. Lakay ou m ta prale la pou yon bagay byen detèmine. Sa k pase? Nou gen anpil pwoblèm nan kay la. Tankou m fin nan kay moun yo se pwoblèm m vin mete ladan. Nèg Kimi an, mari Kimi an. Ex zanmi w lan? Ya. Li pa vle peye kay la, li pa vle bay manje. Pou m renmen avè l. Bonswa chèf la. Chèf kijan w ye? Ah m la anfòm. Bon kounya Maya ou bliye wout chanm nan epa e lan lasal la w rele m. Ma chérie, m pa santi m alèz. Sa w gen w pa alèz la? Ah ou konnen. Koman w ye la? Mwen te sipoze rele manman. Manman! Sa tèlman pwoblèm ankò. Nèg sa yo nan kay la la bon mezanmi mwen pa ka viv. Manman! Man! Pitan m ki pran vant voye la pitan mwen. Ma chérie, kote w ye la? M te anndan, m t ap fè yon netwayaj pitan m. Bon. Wè m debake ak tout malèt mwen. Ki bon van, ki pwoblèm ki voye w lakay m la? Sa w konnen manman w. Kot mesye a la? Ki mesye sa? Pou dat m mete tchanpan sa deyò pitit? W ap pale m de mesye ankò? Manman, move lavi k ap bat nou konsa, non l pa jwenn travay. Yo kanpe l nan travay li, li gen 2 mwa l pa peye kay. M oblije vin jwenn ou. An men pitan m kay pou ou wi pitan m pa t fin avè w non se ou k te leve w t ale. Ou ka tounen lè w vle pitan wi. E kot m a wè w? Ah manman ou konnen deja nou pa ka vin gonfle la, mesye a fè yon lòt wout, non l al jwenn yon frè l epi mwen mwen vini la. Ou pa gen mari non pitan. Si mari w on bò ou on bò ou pa gen mari. Se kote w fè pou rale mari w vin vin la wi. Sa di manman w t ap asèpte m te vin la ansanm avè l? An men se pa mari w li ye pitan wi, ou pa pitan wi. Oh ou fon erè. M pa t konnen, m pa t konnen. M pa t konnen m te di konsa m t ap vin jwenn ou. M pa menm konnen si w ap pran m menm akoz de mesye a, m konnen mari w la s on moun ki pès li ye, m di m ap vin jwenn ou konsa konsa. Bagay yo pa bon pou nou menm. M ap vin fè kèk mwa la, m ap vin fè kèk mwa la, apre sa pou nou al chache travay, men mwen m pral chache travay pou m wè si m ka jwenn travay, epi lè fini pou m ka, pou m wè sa n ap fè. Ebyen jou pale manman mèt mèt al chèche nonl oubyen relel. Se pou re ou te gentan dwe relel deja poul vin la wi pitan wi se pa di si w mèt rele kay pal wi. Vye manman sa. Ahh on bon manman gen pitan. Relel. Mwen pap janm bay manman non mon cheri. Ahh se ou k te leve w ale pitan mwen rele non mò lan. Ou pa bezwen menm antre non. Paske madanm ou pa andedan. M te kouche twòp anndan, m t ap fè yon ti pwomennen. Kote? Sa m konnen, madanm ou soti. Ah bon, m byen kontan dèske l pa la paske m gen anpil bagay pou m ale di. Kisa konsa w anvi di m e lè l pa la? Bon, ale, ann antre, ann antre. Kòm li pa la, ou di m li pa la. Ou anvi di m yon bagay andedan an pou m antre pou sa? Sa yon pwoblèm? Si w kontan k antre a. Bon, l pa la lòt moun. Kisa ke w pral di m tou pou m antre andedan an? Sa k fè w pa ka kanpe? Cheri, tande non, men m vini la manman m pa dakò pou yon lòt kote non. Manman m di pou m vin la ansanm avè w. M te gentan pale sa ansanm avèk frè w la. Non, di frè w la w ap vin jwenn mwen. W ap vin jwenn mwen paske manman m di m yon bagay la, li di m depi yon kote m yon kote m pa gen mari. E m pa t santi m byen non. Vini cheri, vini. Dayè, ou mèt vini. E manman m ki di w vini, ou mèt vini. Wi. M ap tann ou. Manman sa mesye a gen avè w fè l soti a. Madanm, madanm deyò lontan pitit. Ou konnen m pa ka pase mizè. Oh, on moun pap travay wa, wa, ou te ka vin la pitan mwen. Mete l deyò pitan. Oh. Antouka man, lè w pral vini la, hey! Ou pa ka on bwa pou mawon, wa pitan. Bon si yo pran lanmou, ou pèdi nèg la nèt wi. Sonia e pa manti non. E deyò a deja yap manje moun yo. Ou pa ka bon move konsèy se pitan nou ye. Mwen mal dèyèl deyò ou konnen ti chen sa sou moun yo pa. An men ok pitan. Mezanmi m gen pou manje lakay mwen m pat menm panse non. Humm tèt chaje. Ann kanpe la nou douceman. Ou konnen Lè w wè m anndan w toujou wè jan m kanpe, pa vre? Pa vre? Yo, m te byen bezwen di w ke w se yon fanm m anvi avè w, m vle avè w. Lè m ap pale ansanm avè w, ok nan. Petèt ou se yon fanm m vle avè w, m p ap ba w manti. E sa fè lontan m dèyè fè w kouche. M p ap ba w manti, mwen konnen konsa, m pa vle wè ki moun mwen ye. Men, Ou se yon, mwen se yon fanm Ou anvi fòk mwen depi lontan. Cheri, fòk a gentan wè sa. Fòk gentan wè rega m ba ou lè m anndan an, lè nou anndan an. M pa konnen mwen, m avèk Kimine anndan, n ap pale pou wè je nou sou koulye. Jis konprann sa. Talè mayè, jan ke mwen menm amitye mwen menm avèk Kimi ye la, ou soti pou kraze l, e pa vre? Ou anvi kraze l cheri? Ebyen cheri, ou p ap kapab kraze l non. So, ou mete m di yon bagay tou. Ou wè m di w pou m ansanm avè w, w ap fè w bann estipid, w ap di m ou p ap ka. Sa w swiv? Ou wè m peye kay la? Ou wè m pa peye kay la, pa vre? Ou wè menm manje m pa enterese mete la. Ou wè se sèl ou menm ki pou fè m ni peye kay la ni met manje nan kay la. Ou wè m p ap ba w manti. Ou wè si w pa aksepte ak sa m di w yo, mwen avè w, ni ou menm ni Kimi, e tande n ap tande manje, oubyen chak nou lòt nou. Tèt ou genlè cho Mayè, ou genlè gen, ou genlè gen fyèv, paske m pa ka konprann ou. Ou pa konn wè, ou pa konprann lè de zanmi ap viv, hein? Ki de zanmi? Ou pa, ou, mwen menm avèk Kimi. Sa w ap di m la? E se bagay, sa m, sa m di w la? Kimi kanpe la oubyen sa w ap di konsa? Bon m vini, m pale ansanm avè w, ou wè kote m vini avè w, nou pale a nou de, si m ta di w, m ta gentan di w devan Kimi. Mayè di w yon bagay, pa fè m malpwòpte konsa tande, fanm zanmi Kimi konn abitye gen yo konn ap kouche andedan e pa mwen wi tande, pa fè m tenten konsa tande. Bon men nonl wi. Bonjou man, kòman w ye? Oh, pitan, kòman w ye pitan? M anfòm wi man. Ou vin kay manman w? Ou konnen. Monchè m kontan wè w wi. Ah wi sa sa t regle menm? A pa non, m tande ma e pitan mwen di konsa w on bò l on bò mwen, m pa vle l non, m di kote l ye se la pou ye. Bon ou konn kòman bagay yo ye, nou te vin rive pèdi travay nou ou konn. Yo oblije fè on wout. Chita non pitan, ou ret kanpe. Chita. Tèt chaje wi pitan m se konsa wi lavi a ye. Ou pa fè manje jodi a man? Mwen menm m pral bouyi yon grenn bagay wi ou konnen w vini. M pa ka pa fè anyen non. Men m pa t sou sa vre non. Non, m pa menm degaje w pou fè yon bagay pase mwen depi maten m pa pran anyen non strès sa ki nan kò m nan fin avè m. Anben w grangou la? Anben, ban m al fè yon bagay pou nou non. E pa gen pwoblèm manman. Dakò. Fon ti pale ansanm avèk nonl la. Anben ok pita. twò chay. Pandansetan, mwen k ap depanse pou nou, mwen k ap ba nou manje, mwen k ap peye kay pou nou, fè tout bagay. Petèt sa m di w la, ou oblije pran l nan yon lòt sans. Ou oblije ou vle vèkse m, pa vre? Enben wè, sa ke m di w la, wè si w pa aksepte avè l, ya. Lajan m pa pou nou ankò, anyen m pa pou nou. E senpleman se wè, ya m ale. M ale, lè ke ou aksepte avèk sa ke m di w la, lè ou reflechi de sa ke m di w la, ou aksepte avè m, lè sa a mwen menm, m ap jere tout bagay. Maè, ki bagay w ap di konsa, Maè? Kisa w ap di konsa? Fè tèt ou klè, ki bagay w ap di konsa? Ki mye zanmi m li ye? Ou panse mwen menm ka fè yon bagay konsa? Cheri, ki mye zanmi w? Ki mye zanmi w manje l manje w, ou manje l? Te m di w. Hein? M pa t janm panse manman t ap resevwa m konsa nan kay la non. Bon, okontrè la m sezi, e li menm ki di m rele w wi Nòl. M pa konnen manman m pi move moun ke sa non, men ou konnen li te gon mesye la li t ap viv ansanm avè l, se deyò m tande l mete l. Bon, si mesye a te la mwen m pa t ap ka rete la non. M pa t ap janm vin rete la non si mesye a te la. Men pa enkyete w, mete w alèz tande, fè kòmsi se lakay manman w te ye. Ou tande? Fè kòmsi ou te mete w, ou te lakay manman w, ou pa mare, ou konnen sitiyasyon lavi a, Bondye p ap kite nou konsa. W ap chèche travay, w ap chèche travay, epi apre sa pou tout bagay oke. Ann ale m al montre w kote nan chanm kote m te ye a, epi pou nou ka jwenn manmi nan kizin nan pou l ka ede m. Pou mwen m ap fouti repoze w. Men pa gen pwoblèm monchè. Ann ale. Fè sa. Yo sa ki mi bon wi. Èske love ki mi bon èske ou blann? Ou mèt ale. Maè ou mèt ale. Mèsi Maè babay. Maè, Maè ou mèt ale. M ap fout ou yon kout pye devan m nan wi. Te men, misye gate sanm wi men. Shit. Sa fè lontan m wè misye pa peye kay lan wi. Paske m wè dat kay lan rive m wè l pa peye l. Shit. M espere te fout misye yon kalòt tou wi devan m nan avèk malpwòpte sa yo l vin di m nan. Yon bagay. Ta di Kimi sa wi. Men, mwen pa vle pou Kimi di konsa se mwen k ap file nèg li an, mwen k bezwen l. Konsa tou amitye a ka plis gate wi. M t ap soti, m p ap soti ankò. M t ap di Kimi sa wi, mwen m p ap di Kimi sa. M ap swiv pou m wè. Shit, bagay la ban m pwoblèm. Ban m al kouche pou m fè yon reflechi avèk sa Maes sot di m nan. Malpwòpte sa a gate sanm wi, tchanpan sa. Jounen sa pa bon pou mwen menm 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 la a non. Talè sa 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 jwenn mwayen l di m la a menm. M tèlman, m tèlman, m tèlman rayi fucking vi sa a menn. Gade pou, gade pou wè si ke m pa t zanmi avèk dam nan m te vin rete lakay li nèg li pa t ap vini. Madanm. Oh! Sa w gwo nève konsa? Kòman w ye menm sè m? M la fi. Sa w gwo vini bonè konsa a? Ou konnen, m t al verifye kèk bagay pitit. M pa panse w la a non. M pa panse w gentan vini granm maten sa a non. A m vini. E, ki sezisman w konnen m sot fè la? Di m non. Ou konnen, m panse Maye pa pase la. E pa yon pwoblèm. Men m al nan bank lan Maye pa depoze kòb kay la vre non fi. Tèt chaje. Maye pa depoze kòb kay la vre? M toujou. Maye pa fè anyen. Menm pase l pa pase pre bank la, alevwa pou l ta rantre anndan l. Ou chita la pitan wen. Oh, ma m chita cheri ou konnen. Oh, ak kòman w bèl pitan, chemiz ou fò byen wi. Pa t janm wè w si te bèl konsa non pitan wen. Enben, mèsi man. Pitit ou an bèl tou wi man. Oh, se sèl pitan mwen ki bèl, mwen m pa bèl tou mwen menm. Non, ou bèl tou man. Oh, si w pa t bèl pitan, ou pa t ap janm ka bèl. Ah ben, se sa, se mwen ki bèl pitan. Se mwen ki bèl epi m fè pitan m bèl. Ok man. Tèt chaje wi pitan mwen. Pitan mwen, ou pa konn fè masaj? Bon, m ka degaje m wi, men pa e lè madanm mwen konn fatige mwen k konn fè. Madanm ou sèlman? Bon, e madanm mwen pou m di man. Ah m gon doulè la pitan mwen. M pa dòmi menm yè swa non. Ebyen pa gen pwoblèm non, depi w gen ti pomad la mwen menm m ka jere sa pou ou. Non pa bezwen fè lapomad, ou mèt rale pye a, paske m gon doulè. Yè swa m pa dòmi menm pitan mwen. Men man, pa gen pwoblèm m ap rale pou ou. Vini non pitan mwen. Rann manman w sèvis la. Ouff. M ka poze w yon kesyon? Wi cheri, m ap tande w. Ban m di w. Èske se Maè ki tout vi w? Bon Rose, gen de kesyon ou pa menm bezwen poze m, ou pa wè Maè k tout mwen, san Maè m pa ka fè anyen. Maè ki tout ou, san Maè ou pa ka fè anyen. Ou wè sa deja Rose, gen de kesyon ou pa oblije poze m. Ban m di w madanm, fò w chache travay tou wi, e pa rete sou kont gason senpleman non. Gade jounen jodi a gad kòman l vire do l ale w ap soufri, menm 5 goud ou pa gon kote pou fouye men w pou pran pou peye kay. Pandan w di sa vre madanm, fò n chèche yon travay wi. Aah, ou rete sou kont Maè tout jounen. Maè, Maè, non l pa bon konsa, l pa bon konsa baz. Ou fè moun wè anba w. Doulè wi pitanm, doulè. Ou konn. Wi tout la ou gen doulè a wi. Pa gen pwoblèm man, m ap fè sa pou ou. Wi doulè a fè m mal. Vye doulè sa wi k fè m pa t ka dòmi. Di m nan kòman w santi w la? Bon masaj pitanm, bon masaj. Tout la, tout la wi pitanm. Wi. Fè yon ti lache pye a. Monchè, ou son doktè. Kounye a w santi w alèz? Oh, plis alèz. Ok. Mèsi pitanm. Bon talè wi m di w pawòl ou menm. Lè w ap di m fò m chèche travay la, e pa nou de a k ap viv nan kay la? Nan ki travay ou ye? Ou wè m soufri pou gason? Ou pa soufri pou gason men depi Maè pa bay nou toulède pap manje. Vwala de sa vre fò m chache yon travay tou wi. Manti, ou pa bezwen chache travay. Men ou menm ou fè l pi mal, ou fè bagay lan pi mal. Antouka madanm, m pa, n ap bat pou n jwenn a Maè, pou n karese Maè, pou Maè peye mwa kay sa pou nou la. Aprè sa pou n chèche travay, pou n gentan met may nou n chèche travay, lòt mwa nou pa bezwen ap tann Maè. Poukisa w pa di n ap chache travay avan? Kòman w santi w la man? Li miyò wi pitan mwen. Oh ou konn bay sèvis pitanm. Mwen konn. Antoulèka mèsi m felisite w wi. Mèsi man. Se konsa w bay tout sèvis yo? Men ou konnen, si m pat konn bay sèvis, pitit ou a pa tap rete. Oh m ta renmen wè sèvis yo papa. Se pa sèl sèvis sa non m bezwen nan men w pitanm. Chèche travay kounya la vle di nou pral ka peye kay la menm ke nou tap chèche travay kounya nou pap gen yap kouri ba nou kòb la pou nou peye kay la. Antouka madanm kisa w pote kisa w te pote la ou antre ou antre de men w de pye w. M pa rantre menm de pye m non fi. Men men trip mwen prèske kole avèk do m la. Manti bon jan w ap pran pòz jan w ap pran pòz ou la w pat chèche anyen pou te fè m konnen pa gen anyen nan kay la madanm m te vini yon bagay pou nou fè wi. Ebyen ann al fè l non. Epi tou, epi tou e pa sof Maè ki gen kòm gason nan peyi a non, ta anvi w pa site non Maè sa nan bouch ou ankò. Ebyen ou menm chèche yon nèg tou pou m pa site non l, al fè manje a tande fi. Nan ale. Ou konn bay sèvis wi. Wi. Pa gen pwoblèm non man, n ap pale m ap fè yon Oh, chita pou nou pale pitan, nou poko menm pale men. M pral fè yon dòmi la paske m santi m fatige, n ap pale talè tande man. Pa gen pwoblèm. Fon ti chita m gon lòt bagay pou m di w. Man m ap vini talè cheri W ap vini? Wi. M chita la wi. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi. Ou mèt rete man m ap vini. Ah ben ok.